Cheri, fòk ou tann mwen fè efò, se sanble m ap sanble lajan, se nan sòl m antre la pou m peye yon raketè, pou raketè a mennen w nan peyi blan an. Dowoti, m p ap kite w mouri, m p ap kite yo kidnape w anba a. Kòm se ou menm sa pou fè, se rete anndan lakay ou, lè m voye ti lajan an ba ou, ou ale, ou voye fè pwovizyon pou ou, ou rete anndan lakay ou. Bonswa. Oh! Gade yon defen! Kiyès ki defen an? Gade yon moun m pa janm wè. Oh, lapli a pral tonbe jodi an. M janm wè w tou, lè m vini la. Oh, kòman w fè ou sou janm wè m lè m vini la? Bon, e la m toujou ye, ou pa janm wè m? Ah, m pa janm wè w. Kot madanm ou? Ah, madanm mwen pa la. Ou konnen madanm mwen, ou konn bout li. Yon moun ki renmen travay anpil, l ap travay 24 sou 24. L al travay. 24 sou 24 ou la, ou la? Oh, bon, m oblije la si w vle m. Je t'aime. Love you. Bye. Fredo, bagay Ayiti sa, l ap ba w madougou, ou konn sa? Ti Pyè, se pa madougou l ap ban mwen non, l ap fè fou. Ou wè, yon bèl fanm konsa. Hein, yon bèl fanm. Ou, Ti Pyè ou pa konn fanm nan. Ou wè fanm sa ki rele Dorothy sa, lè l ap mache sou Dèlma a, li fè machin fè aksidan. Fanm nan bèl. Konkou w konnen. Yo pa janm pa pretend yo renmen moun nan manti. Se pa ou yo renmen vre. Yo renmen sa w ap ofri yo a. Yo renmen jan w ap jere yo a. Se pa vre? Oh, jan w ap pale m konsa la. Sa Gérald fè w la? Oh, kita Gérald. Gérald kite m, e pa mwen menm non Gérald kite m. Rete! An nou kite? Oh oh. Pitit aprè m fin fè tout djòb sa yo. M ap travay 24 sou 24 menm jan avèk madanm ou ap fè la, pou m okipe Gérald, pou m bay papye, pou m ede l. Ayayay. Gen lajan wi, paske yon fanm anfòm, valè fanm ki pa anfòm lè fini, nèg ki vòlè nan leta yo, zenglendo kostime yo, lè fini ap byen okipe yo. Mwen menm, fanm mwen an pran tan l, li pran san l, li konnen m te pati, se pou li m te pati, lè fini kounye a, l ap tann mwen. E pa fasil pou jwenn yon fanm konsa. Antouka, M pa ka tann touche sòl la. M a wè li. W ap wè l, w ap wè zanmi m ou ye, w ap wè l. An palan de sa papa, nou manke soti atè a wi. Pran yon nèg pou m ba w papye, pou m ap okipe w, pou m ap fè travay pou. Oh, enben nou menm fanm, e konsa nou ye menm. Nou toujou renmen. Anben wi. Nou menm fanm vrèman vre, se avèk kè nou renmen. Se gason yo k renmen avèk tèt. Kòman gason renmen avèk tèt la? Mwen menm m te renmen avèk kè m. Epi tou, lè nou renmen, nou renmen a 100 pou 100. Menm si nou pa menm wè kote nou pral jwenn 50 pou 100 nan men gason an. Nou renmen a 100 pou 100. Sa n jwenn an retou, se kè brize, se desepsyon, se wont ou pran devan paran, devan fanmi ki te di w non. E sa nou jwenn an retou. M bagay sa yo mwen menm. M son moun, yon moun legliz li ye, dam nan son moun ki fòme, li deja konnen m gen pwoblèm kay mezanmi. M pa wè l ban m move jan sa yo non mwen menm. Sa w ap di m yo la? Men li gen dwa pa ba w move jan sa yo paske ou pa lwe kay nan men l, se mwen k lwe kay nan men l, nòmalman li pa k lwe moun kay la pou plizyè moun, lè fini ou vin nan kay la l santi l malalèz, sitou madanm nan son madanm, jan w di son madanm legliz li ye, li pa nan pèkmèl, kounya lè l panse. Sa mwen pa ko Dubai. Ou pa ko Dubai. Di m tounen volan. Ann al Dubai avè m bwa. Ebyen, menm si m ta la ko Dubai, ou panse ou t ap ka ban yon plim sou do gèdè a? An? Bon m ta prale Dubai. Mwen t ap fè w mete m nan otèl. Menm jan. Bon, m ta fè w fè m moute chamo. M ta fè w fè tout bagay pou m pa te ban yon plim sou do. Gèdè. Paske fòk nou sispann achte chat nan sak. Gèdè, gade yon bagay Gèdè. An pou m ta rive Dubai avè w, ou t ap fè menm bagay Johanne fè. Ya, ou gen presans e doktè a vrèman. Ou fè m sonje yon dam. Ou fè m sonje yon dam. Yon dam ki t avèk yon minis an Ayiti. Ok. Mwen sa k fè m zye m sou ou paske ou ban m anpil resanblans ak dam. E kòmsi espri dam nan antre nan ou menm epi lè m vin rankontre avèk ou, nou konekte. Ok. Dam sa a, m te gentan gen yon pakèt vizyon pou m viv avèk li. Bon, m kapab di w si moun mwen ye a jodi a, doktè, se li menm ki te pouse m ede mwen, fè m fini lekòl mwen tout bagay. Li te yon ti jan aje, m vre, moun tankou w, bèl.